Tafya Records, baby. Aprè sa, Vieux America remix. Je retiens Haïti. M te gon ti mennaj, m te gon ti mennaj. Li te lekòl Kanado. Lè sa potko gen afè bwòdè Spasi. Pa t gen afè Don Kato. Jacques Sauveur Jean te toujou Jacques Sauveur Jean. Yo potko rele l Jakito. Nou sonje pòp Brezil, kay Kadoum, lè sa te rele m Bebeto. Lè w tande te gon ti mennaj, prèv renmen an se te yon ti bo. Kounya depi w tande w renmen ak yon fanm, prèv renmen se foto koko. Bon, si w te lan lanmou long distans, men ou BDP pou w al lan teleko, oubyen vle lè moun ap vwayaje pou ekri lèt pou ka di l de ti mo. Kounya depi w tande w lan lanmou long distans, tout jounen se foto ak videyo. Si w kwè sa m ap di yo se manti, ou mèt al mande Grèk Koko. Yo, yo, wè manzè konn tanperaman m. Li pa nan fè m pèdi tan. Franchman, se sa m rele on fanm. Kòman w ta fè l an 2018 pou di w pa bay foto? Kòman w ta fè l an 2018 pou di w pa voye videyo? Kòman w ta fè l an 2018 pou di w pa bay foto? Kòman w ta fè l an 2018 pou di w pa voye videyo? Sa fè m renmen fanm Leyogàn, lè pou ba w foto pa gen kras pann. Se sa k fè pou yo m ap met tout afè m lan plan. M renmen fanm Aken, yo ba w foto ak je retyen. Si prèv renmen te yon lekòl, fanm Aken pa t ap kreten. M renmen fanm Latibonit, lè pou yo ba w foto, yo pa mezire l pa ti mamit, yo ba ou l pa gwo bokit. Sa fè m renmen fanm Pòtoprens, yo fè m santi m plis ke yon prens. Kòman l ta fè l an 2018 pou di l pa bay foto? Kòman l ta fè l an 2018 pou di l pa voye videyo? Kòman l ta fè l an 2018 pou di l pa bay foto? Kòman l ta fè l an 2018 pou di l pa voye videyo? Se pase mwen y ap pase, yo ban m kèk ba sou trak sa. Mezanmi, fon ti pwoche pou mwen ba nou yon istwa. Mwen sonje lè m te piti, m te konn al pase vakans. Te renmen ak yon ti fanm ki te rele Vanessa. Mezanmi, se mwen k ap di n se te yon bèl eksperyans. Alepòk, nèg te timoun, pou m byen di w m te genyen pasyans pou m ka rive bò fanm sa. Se te yon mizè, pa t gen kesyon tou pou y ap rele jèn gason tizè. Sa m ap di se verite, si n pa kwè m al mande manzè. M te gon ti mennaj, m te gon ti mennaj. Li te lekòl Kanado. Lè sa potko gen afè bwòdè Spasi. Pa t gen afè Don Kato. Jacques Sauveur Jean te toujou Jacques Sauveur Jean. Yo potko rele l Jakito. Nou sonje pòp Brezil, kay Kadoum, lè sa te rele m Bebeto. Lè w tande te gon ti mennaj, prèv renmen an se te yon ti bo. Kounya depi w tande w renmen ak yon fanm, prèv renmen se foto koko. Bon, si w te lan lanmou long distans, men ou BDP pou w al lan teleko, oubyen vle lè moun ap vwayaje pou ekri lèt pou ka di l de ti mo. Kounya depi w tande w lan lanmou long distans, tout jounen se foto ak videyo. Si w kwè sa m ap di yo se manti, ou mèt al mande Grèk Koko. Pil mayèl, pil mayèl, pil mayèl! Bagay yo varye dò, e pa menm lanmou an menn. Ban m di w, lanmou alèkile tèlman fatal dò, ou pa ka pa kriye. Epi tou nèg fanm alèkile menn. Yo kwè nan mande, m gon bon bon patnè, misye fè 15 jou nan koma, tounen l tounen, mennaj li di l, oh bebe, sa w pote pou mwen? Bò lakay la m te gon ti mennaj, manzè fè vi l ap dòmi atè sou glasi. Jou fèt li nan plas matla, li pa menm wont, li mande m Samsung Galaxy. Gen limena, lè w pote flè ba yo baz, m pa ba w manti, se pou granmesi. Pito mil fwa w ba yo twa moso grèf, de men alonj ak kreyon sousi. E tande m tande nèg ap kriye pou fanm, nèg pran kou nan men fanm yo konvèti. Mwen menm sa pa ka rive m pase kè m sou mod avyon dò. Nan lanmou de nos jours, kenbe tèt a w si w pa vle pran de ka, monchè. Ay, bele banm zoklo k ap bay, mawozo k ap bay. Kay manman zo bagay yo myèl, limena p ap bay piyay. Ay, bele banm Kanado remix, men hit moman. Wè sa yo jere tyen, se hit moman. An woz mon baby, mèt afè an records, byen pase kareman. Vibe sa s on tranbleman.